Bòn nouvèl, bòn nouvèl pou tout moun ki gen chans pou gade live sa a, e ankò yon fwa, pou sila yo tou ki te depòte, sila yo ki gen rezidans yo ki espire, sila yo tou ki gen viza nan men yo k ap soufri, sila yo ki gen otorizasyon, sila yo ki gen rezidans ki aktiv yo. Se yon bòn nouvèl. M ap fè sèlman 10 a 15 minit ansanm avèk nou. Men li depan de nou menm. Si nou pataje videyo sa a jiska 500 pataj, m p ap ba nou manti. E aprè 15 minit sa a, n ap rale yon lòt souf, n ap kontan. E m rete kwè, menm lajan nou ka voye ban mwen paske tèlman nou t ap tann yon nouvèl konsa. E nou konnen mwen menm m pa janm vin pale la pou granmesi san m pa vin avèk yon bagay pou nou. M p ap ba w manti, m pa gen foli fè live. E m pa t vle fè live jodi an. Sante m pa pèmèt mwen, nou wè a kilè m monte live. Sa vle di ke sante m pa pèmèt mwen pou m te fè live jodi an. Se youn nan rezon k fè m di nou, m ap sèlman fè 10 a 15 minit ansanm avèk nou pou m sèlman ba nou nouvèl la. E silefo pou m di nou sa n dwe fè, men m p ap rete. Avan ke mwen menm m lage bonm sa nan kòlèt nou jodi an, e m ap tann live lan 200 moun, 500 pataj. Degaje nou, moun ki la yo, e pataje nan gwoup, pataje nan gwoup WhatsApp, pataje nan tout kontak ou, paske jodi an, e nou konnen mwen menm fò m verifye, lè m tande fò m verifye avan m vin ba ou. Èske ou konprann? Fòk mwen verifye avan m vin ba ou, paske m toujou vle fè kè w kontan olye fè w fache. Jodi an se yon lòt bagay, men silvouplè, atansyon. Ou fè m konfyans, w ap tann mwen. M p ap vin pale sa m pa konnen. Ok? Donk, jodi an, m vin fè kè w kontan. Ou menm ki konn ap joure, ou menm ki fè m konfyans, ou konn ap pale, ou dezespwa, ou ap panse avèk Repiblik Dominikèn, ebyen jodi an, m vin avèk yon lòt bagay pou ou, ki pou fè kè w kontan, hein? Ki pou fè w rale yon lòt souf, e se si jan bagay yo te ye fwa pase yo, li pa konsa paske Ayisyen deyò nan bagay la kounya. Mèsi Bondye, glwa a Dye, Ayisyen deyò. Ou ka tande yon nèg di w li gen biyè pou vann, men Ayisyen deyò nan bagay la jan m te di nou an. Vini an non. Nèg ki konn ap pase kouto anba kou nou yo, yo deyò. Hein? Yo deyò. Dayè deja nan sa k ap fèt la, gentan gen yon 1000 reyaz ke nou p ap depanse ankò. Hein? Gentan gen yon 1000 reyaz ke nou p ap depanse ankò, e tandiske gen yon negosyasyon k ap fèt pou 500 sòti sou li ankò. Sa vle di gen espwa. Degaje nou, degaje nou, make sure ke nou fè live la rive a 200 moun, 500 pataj, hein? M konnen nou kapab, m konnen nou kapab. Enfòmasyon m pral pale la yo, e pa bagay k ap rete, e bay 4 a 5 minit, men fòk live lan omwen gen 200 moun pou m pale. Si nou vle ale, e nou konnen, si nou vle fè l monte, degaje nou fè l monte. Paske efektivman, jan nou wè l la, gen yon vòl ki pwograme pou kòmansman semèn nan. Yo pa di, alò, eskize m, pou kòmansman mwad mas lan. Sa k fè yo poko di dat epi non konpayi an, jiska prezan e brezilyen ki reyisi pwograme vòl sa, ok? Se brezilyen ki reyisi pwograme vòl sa. Sa k fè yo poko revele non konpayi avyon an? 1, nou konnen gen 3 vòl ki te pwograme, nèg yo fè konplo, yo devye vòl sa yo. Lòt bagay ki fè vòl sa li poko di dat lan, se paske gen 2 bagay ke mesye yo y ap fè avan. Premyeman, yo gon sistèm ke y ap analize ki pou elimine kesyon fo rezidans lan avèk fo viza. Hein? Se sa k fè yo poko pale ki dat ke vòl la li menm li fikse, men se nan kòmansman mwad mas la. E pa vòl ki ranvwaye pou 9 mas la, m pa pale de li paske sa yo pa ban m anyen de li, m chèche konnen, m pa jwenn anyen. Men vòl sa, se yon vòl ke yon brezilyen, ajans brezilyen oubyen ajans brezilyen pwograme, hein, pou kòmansman mwad mas la. Men ki moun k ap kapab anbake nan vòl sa? M te di nou m ap trè rapid jodi an, m p ap rete. Men ki moun k ap kapab anbake nan vòl sa? Premyeman, se moun ki genyen viza ki aktif yo. Moun ki genyen rezidans ki espire epi anbasad la bay otorizasyon pou an retounen Brezil yo. Moun ki gen otorizasyon jij te ba yo, jij Brezil te ba yo yo, sa ke otorizasyon nou konnen l deja, ki diferan avèk moun ki gen otorizasyon ki te depòte, ki gen rezidans espire, ki gen otorizasyon ke anbasad la bay la. M pale de 2 otorizasyon, 2 tip dotorizasyon. Ok? Epi moun ki gen rezidans yo nòmal yo, moun sa yo ap kapab anbake nan vòl la kòrèkteman pou antre nan peyi Brezil. Kounye a la, kisa ki pli enpòtan pou ou, kisa w ap tann? E pri a w ap tann. Pou m di pri a kounye a omwen, fò live lan li nan 300 moun, e li nan 288 la, sa vle di bagay fasil. Jan m di an m p ap rete, nou wè m trè rapid jodi an, m trè rapid, m p ap rete, vant mwen ap fè m mal la. E se remèd m sot achte pou m wè si m a jwenn yon ti soulajman. Donk se gaz li ye. Gaz la pa paske n pa manje non, men nou fè yon rediksyon, nou redui nan kantite nou menm nou konsome, epi nan pwodui ke nou menm nou konn konsome yo, jis pou nou kapab redui nan vant lan tou, nan gwosè a, paske gwosè a li pa dezagreyab, men nèg gwo nèg, hein, nèg gwo nèg. Nou fè yon jan. Nou gen Fred Marcelin ki di, mèd monchè. Fred Marcelin, adye pou ou frè m. E ou p ap ka gade live mwen ankò. Ou p ap ka gade live mwen ankò. Malerezman, m te di nèg pa vin ranse anba live mwen. Ay, nou pa itil mwen anyen. M toujou di nou e rès moun nou ye. E rès moun nou ye. Adye pou ou. Gen yon lòt towo ki t di vouzan la, se Eric Mergile. Monchè, malerezman, ou se yon abòne, se vre, men w ale. M te di pa vin ranse avè m la. Nou pa itil anyen, se rès moun nou ye. Bann pa itil. Bann pa itil, e rès moun nou ye. Ale, nou p ap janm tande m ankò. Nou p ap janm ka ekri ankò. Sa ka rive n tande, men nou p ap janm ka ekri ankò. Ok. Nòmalman, pri a. Men kòman pri a ye. Si m te ka jwenn kèk nèg ki joure ankò, te m gade m wè non. E moun k ap betize yo, e sou bil nou, m di nou sa deja, mwen m pa gen foli live, nou wè m di nou 10 a 15 minit, dayè talè m pral ale la. Ok, pri a, yo mete l nan yon balans de 6000 a 6500, dakò? 6000, 6500. M pa gen biyè pou vann, m p ap bay moun nimewo telefòn moun pou nou achte biyè, nou te nwi m twòp nan pou vòl 3 a. Sa vle di moun pa bezwen kontakte m pou afè biyè. Sèlman, lòske vòl la, si aprè midi an m pral fè dènye kontak pou m wè si m ta konn si l konfime nan zafè dat lan, pou m sèlman poste l sou paj lan. Sa vle di m p ap fè live pou sa prèske ankò. Paske yon kolonn voryen la a, yon kolonn pa itil, lòske ou pale yon bagay ki serye, piske yo pa ka vòlè ankò, hein, yo pa ka vòlè ankò paske yo pa ka pwograme fo vòl pa Suriname, pa Bolivie ankò, se joure yo wè pou yo joure. Mwen menm m p ap joure ansanm avèk nou, men m ap mete w nan wòl ou paske sansal ou ye. Hein? Se yon sanzave ou ye, w ap oblije pran wòl ou. Èske nou konprann? Donk, nòmalman, se jan m di nou an, premyeman, m te di nou se moun ki genyen viza nòmal, moun ki genyen rezidans nòmal e rezidans espire ki jwenn otorizasyon pa anbasad Brezil la ki nan Egzagòn nan, sa vle di ou menm ki gen yon rezidans espire nan men w, ou gen devwa pou w ale nan anbasad ki nan Egzagòn nan pou wè pou yo ba w yon otorizasyon pou kapab retounen Brezil. Aprè sa, moun ki gen sa ki rele otorizasyon yo, ou pa gen pwoblèm, donk w ap vwayaje kòrèkteman. Jan m di an, S'il le faut pou m poste sou paj lan dat la pou nou m ap poste l men m p ap pèdi tan m vin fè live pou nou sou kesyon sa ankò. Si nou vle swiv chanèl YouTube lan n a jwenn enfòmasyon ki plis enpòtan oubyen ki sansib yo. Paske m wè se eksprè nou fè. Donk mwen menm m p ap trakase tèt mwen pou nou ankò. M di nou sa klè e konsa m ye m p ap trakase tèt mwen pou nou ankò. E nou wè gen nèg ki gentan dekouraje se pa rapò avèk nou menm, nan di betiz, nan pa respekte moun, epi yo kite nou. Mwen menm m gentan di nou sa deja, m ba nou vag. M ba nou vag. Aprè goumen sa a, aprè mwad fevriye a, m ka toujou live, men m pral pale de lòt bagay. Kesyon de sa w wè m ap pale la, m p ap ba nou manti, li pwobab pou nou pa tande m pale jan m ap pale a. M ka toujou pale de yon vwayaj, m ka toujou pale de yon seri de bagay, e sitou nan zafè imigran, hein. Men jan m ap tiye tèt mwen vin fè live pou nou, bagay sesi sela, antre nan pran defans pou nou, e mete vi m an je, nèg ap rele m agoch adwat, ap fè m vye menas, ap di m betiz ki pa egziste. Donk, nòmalman, jan w wè m di w lan, jan w wè m di w lan, donk, menm si w pa t gen so sòti, w ap kapab retounen Brezil kòrèkteman, depi w gen rezidans. Men se pa fo rezidans. Si w gen fo viza, ou gen fo rezidans, ou mèt mete w sou kote, ou pa ladan l, paske w ap tou pran kòd depi nan anbasad, nan èpòt la an Ayiti, w ap tou pran kòd. M tou di nou sa. W ap tou pran kòd depi nan èpòt la Pòtoprens. Lòt bagay ankò, moun ki bezwen natiralize brezilyen yo. Sa mwen menm m ka ede nou, si nou vle, si n gen volonte a m ka ede nou. Ok? Pa bliye, nimewo telefòn pa m nan. Li tèmine pa 75 62. Kèlkanswa lòt nimewo telefòn ki tante ekri w, ou fè l konfyans, sa se ou menm. Pa vin di m sa anba live. M di pa bay nimewo telefòn nou anba live mwen, pa bay nimewo telefòn nou anba videyo m genyen sou Facebook. Sèl mwayen pou w antre an kontak ansanm avèk mwen, se ekri m yon mesaj dirèkteman, epi mwen menm, si l le fo, depan de sa w di m nan, nou kapab pataje telefòn. Mezanmi, lòt bagay ankò, yèswa, bon, e pa yèswa, a 1 è di maten, e pa yèswa non, maten an, 1 è di maten, m kwè se 1 è 35 konsa, yon moun rele m. Hein, 1 è di maten, yon moun rele m, gen yon lòt ki ekri m. Ann serye. Ann serye. Nòmalman ou konnen m gen 2 zèdtan anplis ou. Si l 11 è pou ou. Bon, dayè, o pli ta ou ta dwe rele yon moun se 7 è edmi oubyen 8 è di swa. O pli ta. Hein? O pli ta, se 7 è edmi, 8 è di swa. Ou rele m a 1 è di maten, m ap bloke w. Derespektan. M bloke l sou plas. Èske nou konprann? M pa bezwen konn kisa w t ap vin di m, kisa w t ap vin fè. 1 è di maten, ou rele m. Derespektan. E ankò yon fwa, jan m di nou an, vòl la, yo konfime l. Mèt vòl la konfime l. Mèt vòl la konfime l. E m panse pita, nan espas 4 è yo, m ap gen nimewo kontak mèt vòl la. Men se pa pou m vin di nou sou Facebook nan live. M p ap vin di nou sa. M sèlman ka ekri yon tèks oubyen m poste yon bagay pou nou si nou vle antre an kontak. Paske m p ap defann, m di nou sa deja. Mwen nan jan m kapab. Yo te konprann ke swa yo pral voye yon 200 reyal, yon 100 konbyen reyal, m te di yo non jamè, m pa bezwen sa a. Kite m avèk tout diyite m. Hein? Kite m avèk tout diyite m pou m pa derespekte m. Malgre sa, m konnen se pa paske nou vrèman, nou gen moun respè vre, men gen moun toujou nan sosyete a, gen moun ki respekte moun. E nou menm tou, nou antre nan yon lit, se pa pou n vin defann degouden nan men w, sof ke kote nou menm nou di w n ap ede w, n ap ede w, epi kote nou menm nou gen pou n reyaji, n ap reyaji. M pa pale de viza espire, yo pa pale de li, yo pa di l gen aksè, m pa pale de li. Aprann nan yon sijè, rete nan sijè a pou pa hors de sa ke nou menm n ap pale a. Mwen di, moun ki gen viza nòmal, moun ki gen rezidans ki espire, ki jwenn otorizasyon anbasad Brezil lan, moun ki genyen rezidans nòmal, menm si ou pa t gen so sòti, ou pa gen pwoblèm, w ap retounen Brezil. Non konpayi avyon li pa revele, se paske yo vle evite, dat la li pa revele, se paske yo vle mete sistèm sa m di w ki ap elimine fo viza avèk fo rezidans lan avan, epi nan, m panse nan fen mwa fevriye a, nan fen mwa fevriye a, y ap vin di w dat la kòrèkteman. Rete tèt frèt, pa pran nan pwovokasyon, pa tande nèg k ap ba nou pawòl, pa bay moun nimewo telefòn ou pou afè vòl Bolivi, pou afè vòl Giyàn, Sirinam, pa ba yo, pa antre an kontak ansanm avèk yo, e vòlè yo ye, pa gen aksè, pa gen aksè, pa gen anyen k ap fèt. Donk, pran san nou, pa fè tèt cho, paske se vre ou bezwen vwayaje, men pa bliye, olye ou pèdi kòb ou a, pito w tann. Ok? Olye ou pèdi kòb ou a, de preferans, ret tann pou wè sa k ap fèt. Mwen menm m di nou sa, yo rele m tripotay, depi bagay la tonbe, m ap vin ba nou l jan l ye a. Sitou si moun nan pa vle pale bagay la byen, li pa vle di m bagay la klè, mwen menm depi m konnen, m ap tou vin di l, paske nòmalman si w pa vle pale l, ou pa vle l pale, reyini ansanm avèk nou, mande nou gras la, nou p ap pale. Men depi w ap kache l, n ap konnen l e n ap vin di l. Ok? Yon moun ki jwenn mwayen pou antre an kontak avèk moun yo, poze anpil kesyon, poze anpil kesyon, hein, poze anpil kesyon. M gen non moun nan ki òganize vòl la, m gen non moun nan ki pwograme, alò, m gen non moun nan ki pwograme, men, piske vòl poko di, men ki dat, nou poko konn konpayi avyon an, donk m pa pral voye w al fè menm bagay la pou vòl 3 a ki te konfime, epi nèg fè grimas yo, yo kanpe vòl la. Men gras swa randi a Dye, Ayisyen pa gen aksè a lwe avyon ankò, donk yo pa ka al kanpe vòl ankò, yo pa ka al fè menas, paske depi gen tantativ oubyen jan sa ye a, ap gen kout kòd, hein, nèg ki pral eseye tante pou yo bay presyon yo, m pap ba w manti, y ap mare w de zèl, epi w ap peye amand, daprè sa nou aprann. Donk, pran prekosyon, fèt atansyon, e jan m di nou an, donk, m wè gen 300 konbyen moun ki pase anba live la, 350, 370, e jiska prezan, poko gen 5 moun ki abòne avèk paj lan, chanèl YouTube la, jiska prezan, e m poko jwenn pyès notifikasyon dabònman, donk sa vle di nou sèlman kontante nou de gade live mwen yo, epi tout bagay fini. Mèsi anpil. E nou pa like, nou pa voye kè, nou pa abòne. Donk nòmalman mwen menm m ap toujou fè sakrifis. Sa ki esansyèl yo, m ap mete yo sou YouTube pou nou. Epi nou menm n a mache frite nan fo paj nèg k ap voye monte, k ap ba nou pawòl pou yo kase kou nou. Donk nou ka wè depi lè m antre nan batay sa a, jan m kanpe a, te gen 2 lòt sitwayen ankò, gen youn ki sanse bay vag. E nou ka wè bann nèg ki konn ap fè live di nou gen vòl, gen sesi sela, antre an kontak. Donk yo kanpe. Nèg fo randevou yo, yo kanpe. Pa gen randevou. Ou mèt tande moun t ap pale, pa gen randevou. Pa bay nèg kòb pou pran randevou pou ou. Pa gen randevou. Hein? Pa gen randevou. Kenbe lajan nou. Kenbe lajan nou mèt rayi m. Yo mèt rayi m, pa gen pwoblèm. Nèg ki vle joure, mèt joure, men depi m wè w joure la, mwen m ap bloke w. Paske si w te itil, si w te konn moun, si w te respekte moun, e m p ap ba w manti, ou pa t ap vin joure, ou t ap apresye travay la. Hein? Ou t ap apresye travay la paske m panse travay la li pa yon travay ki fasil. Se anpil detèminasyon, anpil kouraj, jan nou wè l la. Donk e pa bagay ki fasil pou nèg vin kanpe la, vin denonse vòlè. E nou konnen depi w nan denonse vòlè, menm si w manman vòlè a ou papa vòlè a, l ap tire w. E pa twò lontan, nan semèn ki sot pase a la, gen yon vòlè ki tire manman l, paske manman an denonse l bay lapolis. Ebyen, jan nou wè a, menm lè w wè m pa vin di nou non nèg ki ap fè m menas, gen anpil nèg, e se tann m ap tann pou yo rive pi lwen epi pou m nèg ki merite tradui nan lajistis, m voye manda ba yo, donk s'il le faut, alò m p ap fè tèt cho. Jan m di nou an, pa fè tèt nou cho fanmi m yo, e vòl la, yo di l konfime, mèt li konfime l, m panse li gen pou l live sou yon paj, yon paj ki fè menm travay ansanm avèk mwen pa twò lontan, pou l bay plis esplikasyon, e petèt m gen dwa pa pataje link lan, men m gen dwa vin ba w plis detay, s'il le faut, si l merite plis detay, m ka ba w, men apati de sa w wè m di w yo la, se jiskaprezan sa k genyen. Gen negosyasyon k ap fèt pou vòl la, li sèlman pri a fikse a 6000 reyaj lan, paske nòmalman brezilyen ap goumen pou l wè, y ap goumen pou l wè si yo ta ka retire 500 reyaj ladan l pou l sèlman rete avèk 6000 reyaj la. Alò nou ka wè, lè m di nou blan an li gen plis kè sansib pou nou menm ke pwòp ayisyen parèy nou ki te gentan nan 7000, 7500, gen kote biyè te gentan nan 8000 reyaj, ebyen blan an li menm, malgre se 6500, men l ap tante pou l wè si toutfwa ke l ta retire 500 reyaj ladan. Nou salye tout moun ki anba live lan, nou salye Liderson, nou salye Santos, nou salye tout moun, tout moun, tout moun ki anba live lan, ki pozitif, nou salye w. Donk, nou ap toujou renmen w, n ap toujou renmen w e n ap toujou rete konekte ansanm avèk ou. E pase anba paj Facebook lan, abòne ansanm avèk li, zanmi m yo, fanmi m yo. Chanèl YouTube lan, gen bagay m pa mete sou Facebook paske m di nou m p ap fè videyo long ankò, se 3 minit, 2 minit, 5 minit, paske se sèlman sa ki esansyèl la m pral ba ou. Gen kèk detay m p ap ba ou sou YouTube, m ap sèlman ba ou yo nan live lè m kapab. Pa bliye m di nou, chak lè nou wè m live anba ti pyebwa sa a, se sou telefòn ke m ye, anba pyebwa pa gen wifi, sa vle di gen sakrifis ki fèt. Donk, nòmalman, e jan m di nou an, pran prekosyon. Darline, ou gen aksè pou ekri avè m sou WhatsApp ou menm, ou pa menm bezwen poze m kesyon la a, hein. Ou gen aksè pou ekri m sou WhatsApp, e m te di tou, yo poko vle di dat vòl la, men se nan debi mwad mas lan. Sa vle di nan debi mwad mas la, avan mwad mas la kòmanse, w ap gentan konnen dat la. Pri a, jan m di nou an, se yo di 6500. Sa vle di, Gen fèt anpil diskisyon ap fèt pou yo wè si yo ta ka retire 500 reais nan 6500 pou l rete avèk 5000. Sa vle di ou menm mete, rete trè veyatif yn fwa ke l posib pou kapab achte vòl. M pa vin pwomote vòl, men m vin di w ke gen vòl ki pwograme, lòsk si w ta tande pou pa gen dout ladan l paske li pwograme e se yon brezilyen ki pwograme vòl sa a. Donk, m panse m pap di plis paske m te di nou pa prete. M renmen nou anpil fanmi m yo. E kontinye jan m di nou an, pataje live la pou nou wè si plis moun ta kapab jwenn enfòmasyon an. Nou ka toujou pataje l, pataje l se pou frè w, se pou fanmi w, se pou zanmi w kapab toujou epanye de kantite magouyè ki ap pwograme vòl pou pa Bolivi, k ap pwograme vòl pa Giyàn anglèz, Giyàn fransèz, Suriname. M ap toujou di nou sa ankò, pa gen anyen k ap fèt, pa gen anyen k ap regle vre, pa gen kontra ki siyen e pou Suriname, ni pou Giyàn anglèz e Giyàn fransèz. Pou Bolivi a, jan m di nou an, pa pran chans, pa pran chans, pa gen anyen k ap regle. Pran san w, ret tann, pral gen bagay, OIM pral reyaji, pral gen bagay, tann. Peyi Dayiti pa dous se vre, gen anpil mizè, e gen anpil nan nou ki aletranje ki ta renmen al wè fanmi pa rapò a jan bagay yo ye, donk nou oblije pè, men kanmenm, bagay yo pral chanje, ou menm ki Ayiti, pral gen posiblite pou plis moun vin Brezil, jan n te di l nan fen ane a, bagay yo pral pi bon. Sa k fè bagay yo poko chanje, se paske nou menm Ayisyen, nou blo tèt nou, nou blo tèt nou nan achte fo viza, paske lè w achte yon fo viza nan men yon nèg, ou ankouraje l pou l kontinye travay, pou l kontinye fè plis. Lè w achte yon fo rezidans nan men nèg la, ou ankouraje l kontinye fè plis, ebyen se sa k vin mete Darline kounya la a, ki ta renmen retounen Ayiti, li pa kapab. Se sa k fè ou menm ki Ayiti la ki ta renmen retounen Brezil, oubyen sila yo tou ki ta renmen retounen Chili, ki ta renmen vwayaje Chili, ebyen se menm mesye sa yo ki fè nou menm jounen jodi an, nou pa ka vwayaje efektivman. Pa bliye, kontinye pataje l, abòne, se sèl mwayen ou kapab ede travay sa a pwogrese. E m kwè nimewo a fèk monte la, nimewo moun ki pwograme vòl la, l fèk monte la, si nou wè m sot pase men nou, e konsa bagay yo ye, e konsa bagay yo ye, hein. Nimewo a fèk monte la, donk m pral eseye antre an kontak avèk moun ki pwograme vòl la pou m wè kisa k ka fèt. M renmen w anpil e m espere ke Bondye ap kontinye pwoteje w epi ou menm w ap kontinye rete tèt frèt. M ap vin enfòme w, m ap ba w plis detay sou vòl sa ki pwograme a. Bondye beni w!